Bonjou, bonswa zanmi m, sa depan de lè ke w ap gade videyo sa, enfo nou deja antre lakay ou pou l pote bon jan enfòmasyon ba ou. Medam e mesye, kote nan Latibonit, yon gwoup jèn, yon gwoup fanmi, yon gwoup moun ke leve kanpe pou y ap di mèsi avèk lapolis ki deside ba yo souf ansanm avèk bandi sa li menm ki ap opere de plizyè kèk jou nan Latibonit. Ebyen jounen jodi a kote lapolis li menm li mete pye l atè, li antre nan lakou Savyen, li mete lamen sou Odma. Medam e mesye, daprè rimè k ap kouri, Odma li menm, ta sanble Odma mouri paske Odma resevwa yon bal nan pwatrin li, li pa gen chans pou li ta sove medam e mesye, paske menm kote li fin pran bal la, li tonbe nan yon kanal, gen moun k al sote sou li ke Odma li pa gen vi. Ebyen medam e mesye, nou mande ke ou toujou rete branche ansanm avèk Enfo nou li menm pou li kapab toujou pote bon jan enfòmasyon ba nou. E n ap fè ou konnen ke genyen 4 lòt bandi ke popilasyon an li menm yo jwenn ke pandan y al kache, pandan y al kache, yo jwenn yo, yo mete lapat sou yo, yo rache yo avèk manchèt. Ebyen ke nou pa ka lage imaj sa yo paske yo gen san, gen imaj ke nou pa ka lage sou rezo sosyo. Ke nou pral fè w viv an evolisyon lapolis li menm ansanm avèk an gwoup bandi Odma ki nan altèkasyon, ki nan echanj katouch. Ebyen ke nou kapab fè w viv ti videyo sa, se gras ansanm avèk an San Filtè, li menm ki te sur les lieux, ki t ap pran imaj e ki t ap pran son. Ebyen nou menm ke nou gen chans pou nou kapab fè w viv ti bout videyo sa gras ansanm avèk San Filtè, medam e mesye. Ke n ap di bandi yo sa, e toutotan ke ou menm ou kapab fè, se fè, men konnen gen yon jou ki p ap pou ou. Se vre ke ou kapab gen tout pren ke ou genyen sou ou, n ap fè w konnen ke bòkò a li menm li ba w pren, li di w pa dòmi nan kafou. Sa vle di ke se ou k pou veye tèt ou, se rete trankil. Ebyen, zanmi m yo, ann pran yon ti poz ke n ap tounen toutalè. Ke n ap pale la pou pèp ayisyen an konprann e nan ki soufrans ke nou mete pèp atibonisyèn, atibonisyèn nan. Jounalis yo di mèsi dèske w ap akonpanye nou. La a, se prèv ke ou wè, si w ap voye je w gade la a, kote k make Don Jan Deni an, se la ke Odma t ap moutre e dife e zam pnh la, m te di sa deja, ke l t ap moutre a. Se la, la, nou tout nèt ap chante alaso, alaso, sa ki mouri zafè la yo. Alaso, alaso, sa ki mouri zafè la yo. Alaso, alaso, sa ki mouri zafè la yo. Alaso. Odma, men kòmandan Odma. Men li. Alaso, alaso, sa ki mouri nan je yo. Alaso, alaso, sa ki mouri nan je yo. Alaso, alaso, sa ki mouri nan je yo. Nou nan kad operasyon, nan kad operasyon lapolis sila ap mennen, la nou nan antre Savyen an, nou nan antre Savyen an, se konsa, jan n ap swiv lan, la se nan antre Savyen an nou ye. Plizyè inite, plizyè inite espesyal, nou nan antre Savyen an, pou moun ki pa konnen zòn nan, La n ap gade sa se bakòp e blende, cha blende nwa ki sou zòn nan. Tèt cha a sou anndan. Jan n ap gade a sa e zòn nan. Non m pa fè sa. M pa fè sa. Kèl ide. Non m pa nan bay moun sa yo. E sa k fè m evakye yo. M pa vle m evakye yo. Ou konprann? Sa e antre a. Sa e antre a. Wi, 3 twazyèm, wi. 3 twazyèm, 3 twazyèm, twazyèm. Antre zòn nan. Mesye! Mesye fout sa avanse nou. Fout sa avanse mesye. Di gon bagay k ap bat la. Lage l atè a kòmandan. Rat. Rat. Misye di rat odma men. Tout bagay nèt se rat odma. Mesye, atansyon, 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 mesye. Bonjou, bonswa tout moun. Piske depi maten, tout fanatik nou ap rele nou pou mande nou kisa k ap pase, sa k gen anndan an. E nou te ba yon ti enfòmasyon tou piti kote yon kòlèg nou te ba nou, men pou le moman nou an dirèk Kafou Fèy. Byento nou pral antre anndan an. Nou avèk youn nan gwo potorik gason ki fè pati ekip direktè depatmantal Latibonit la, nou te kab di bra dwat mesye direktè depatmantal la. Ou an dirèk avèk nou la, nou nan kafou Kafou Fèy, jan moun yo kanpe, moun yo ap tann viktwa a. E ki mesaj ou kab voye pou popilasyon an, e piske yo konfime nou gen de bandi ki pran bal, èske ou menm ou ka konfime oubyen enfime sa pou nou? E m ap di bonswa avèk tout popilasyon e latibonisyèn nan, ke nou menm nou te gentan mete yo an konfyans deja, nou di yo konsa ke nou menm nou pa vin isi pou n jwe, nou vin isi, nou vin isi pou n travay nan non popilasyon an, nan non popilasyon an e nan non direktè depatmantal la tou ki te Jean Cadet, ok. Men nou di konsa ke nou menm tout moun ki pa t konn Jean Cadet yo, aktyèlman kounye a yo kòmanse konnen kiyès ki Jean Cadet. E nou gen yon pi gwo defi pou n leve devan nou la. Se demantle gang, demantle bandi. Egzakteman Savyen. Whatever kot bandi a ye nan depatman pa nou an nou menm, n ap demantle l. Bandi pa ka ba nou defi, se nou k ka bay bandi defi, e bandi pa ka ba nou defi. E m ap di tout moun Latibonit, rete konfyan, e nou menm n ap bay rezilta. E nou kòmanse bay rezilta tou. Men, gwo kesyon ou poze m la, sa rete pèsonèl avèk direktè depatmantal ou ba w kesyon an, e konbyen moun ki tonbe, konbyen moun ki arete. Men m panse kanmenm nou kòmanse bay rezilta. Bon, mèsi. Mèsi, se te yon plezi. Mèsi, mon frè. N ap fè efò pou n kapab rantre anndan. Mèsi. Jan n ap montre w la, se konsa moun yo ye nan Kafou Fèy. Y ap tann yon rezilta. Piske gen anpil enfòmasyon ki gentan fè kwè gen nan bandi yo ki pran katouch. E se konsa, jan nou ap gade a la, se Kafou Pèy nou ye. Nou o nivo Kafou Pèy, nou ap planifye pou nou antre anndan, piske nou te rive yon kou wout, yo pa t dakò pou nou te kontinye avanse, e nou retounen. E kounye a, nou gen posibilite pou nou al kontinye antre anndan, pou nou kapab konfime oubyen enfime pou nou enfòmasyon ki fè kwè gen bandi ki tonbe. Ebyen ok zanmim yo mwen deja di nou mèsi paske nou pran pasyans pou nou gade ti bout video sa ke antre la polis li menm ansanm avèk bandi kote ke yo tap fè echanj la e katouch ta sanble ke Odma li menm li mouri paske li resevwa yon bal nan pwatrin li Odma pa gen chans nou mande w abone avèk chanèl la pou nou pou yon lòt video parèy.